Woy! Cheri mwen yo vin al fè cheve m avè m. Ok? Nou pral byen fè l. Sa se cheve, sa se cheve a mwen òdè a. M te gentan ouvri l, tèlman m te cho, m pa t ka tann li wè. Si jan m te bezwen nan ye. Sa se cheve a, e resi a. M mete sa nan, m mete nan cheve a. M pa mete lòt koulè yo non, konnen. Jis mete ladan sa yo. Oubyen m achte koulè sa sèlman. Oubyen m achte l melanje, m pa janm mete nwa sèlman. Sa se koulè pa m. M toujou panse li ale avèk mwen. Kounye a m pral kòmanse fè cheve. M pa kwè m ap fè l a tout non. Paske mwen ap fè li byen gwo. Nou pral kòmanse ansanm. Nou wè kijan m fè yo, m met elastik ladan yo paske nou konn si cheve a piti, m ranmase yo avèk elastik la avan pou yo ka vrèman vrèman ranmase. Nou wè yo, yo vrèman ranmase yo kout, anmweyy! Pou m te ranmase cheve yo jan nou wè l la, m te itilize sa yo. Ti peng nan pou m te trase, gwo peng nan pou m te rale paske yo rèd anpil. M te itilize jel la, m te ka ranmase sou kote yo, m te itilize elastik la, m te ka bagay yo. Nou pral kòmanse, ok? Wè m boure egwi kwochè la. Epi m rale kwochè a pa anba. M rale yon sèl. Paske sa m ap vire sou li an, m rale l fò l pi long. M fè lòt la menm longè avèk cheve a. M lage l pou m ka wè l menm longè. Epi mwen pral vire l. M ap vire l sere pou anba a pa sòti anba cheve a. Pou cheve a pa sòti anba kwochè a. Nou wè sa m vle di an. Wè jan m ap vire l la, m vire li vrèman vrèman sere pou l ka rete tany, pou li pa sòti anba kwochè a, paske nou konn ti cheve an piti. Nou wè. Bon bagay m ap fè la, wè, cheve an vrèman bèl. Mwen vrèman apresye jan m fè. Nou wè m ap vire l kounya. M bezwen fè yon ti curly. Kòman yo di sa? Wi a. Mwen fè mete zong dwèt mwen te anba l, nou wè jan m te fè l lan pou m te ka fè li curly. Epi m vire sa yo, m pa vire l sere jan m te vire sa anlè a non, m vire l yon jan pi bagay, pi lach pou l ka parèt jan m bezwen, pou l ka parèt yon jan founi paske li pa anpil. Bon, menm si l te anpil, m te kapab toujou fè sa. Kounye a m pral fè pwent lan, nou pral wè kijan m pral itilize pou m fè pwent lan. Bon, cheve sa, m fin fè cheve sa. M ap santi m kontan lè m fini paske m gentan wè jan l ye la, li parèt bèl anpil. Nou wè sa m ap fè a, m pa pale, se lè m fin fè videyo a epi mwen pale. Nan bout sa paske m te rete an silans, nou wè jan m ap fè l? Nou wè? Ya, m pran m vire l pou l pa detrese. M vire l monte. Se bon bagay m ap fè la wi. Tout moun k ap gad videyo sa mezanmi. Voye videyo a bay medam yo pou yo wè jan m fè cheve m. Pou fè cheve sa kounya, cheve sa k ap mennen. Lè ou fè l piti, yo chaje w pil lajan. M pa nan pil lajan a moun. M pa nan pil lajan a moun tou. Si w bezwen pa nan pil lajan, jis abòne a chanèl la. M ap fè l plizyè fwa. Cheve a bèl, timoun. Nou wè, m ouvri cheve a pou l ka jan boufte. Wè jan m ap vire l rapid la, m pa vire l sere, mwen vire l on jan pou l on jan parèt boufte jan m di nou an. Se bon bagay wi. Cheve sa tèlman bèl. M pa konnen konbyen tan m ap fè pou m lage l. Ou menm si w di m konbyen tan pou m fè pou m lage l. Konbyen tan nou panse cheve sa ka pa banm kite cheve fè anpil tan nan tèt mwen. Wouyy timoun, wè jan m ret byen serye. M ap wè kon sou moun k ap wè gon bagay. Gade m non timoun, m rete serye. Serye menm jan yon pis. Gade, kon sou moun k ap wè gon bagay, wè. M pa wè gon bagay presi, m pa wè gon bagay ekri l nan kòmantè a. M wè l vrèman bèl. Tout moun renmen cheve a jan m fè l la. Gen anpil moun ki di pou m fè l pou yo konsa. M gen plizyè moun la ki wè l. Mwen m tou voye l bay fi ou konnen ki kapab fè l. Dayè cheve sa ou pa bezwen konn fè cheve, ou pa bezwen konn trese annik ou vle l depi w entèlijan w ap kapab fè l. Se paske mwen wè li te fasil sa k fè mwen chwazi fè videyo lè mwen t ap fè l la. Ke li pa nenpòt moun ka fè l depi w entèlijan. Nou wè li jis vire. Gen sa pi long m ap koupe sa. E a koupe nou m ap refè pwent sa paske li pi long m bezwen yo menm longè. M pa konn kijan m fè fè sa yon jan pi long. Sa k pi long nan tou nou aprè l. Lè m ap vire l. Se pwent lan. Lè m ap fè pwent lan m vrèman rete. Rete m rete serye jan m di nou an timoun. Eyy! Amwey! Gade matmwazèl. Tèt chaje. Ok, an nou swiv. M pa bezwen ap pale, n ap swiv. Ok, cheri m yo. Sa m di nou an, voye l bay fanmi w ak zanmi, espesyalman fi ki bezwen fè cheve. Voye l pou yo, l ap bon pou medam yo. Medam yo, nou pa bezwen al depanse pil lajan. E premye fwa m fè l, wè kijan m fè l. M panse lè m fè l yon dezyèm fwa, li ap pi bèl ke sa. Ya premye fwa m fè l timoun, mwen vrèman apresye l. Nou wè cheve a? Hey hey! Gade non! Humm humm gade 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 wè vrèman bèl timoun san manti mwen vrèman apresye l. Wè lèm fè chou lap vrèman bèl. M renmen timoun san manti wi m renmen anpil. E m fè yo gwo lè map fè yo map fè yo yon ti jan pi piti. Epi menm si m pa renmen cheve nwa m genlè ap fè la cheve nwa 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 senp lan. Nou wè banm mare yo. Oh yap sere m la. Gade, gade jan m serye. Lè m serye m bèl ti fi nèt. Ouh ouh. Ouch. Kounya m pral trese sa pou m ka fè dènye a. M konn dènye a fè m pi mal timoun. Men m pran san m pou m fè l. Woy! Timoun li fè m mal menm si mwen menm m pa fè dlo l fè m mal. Timoun m renmen cheve a vre wi. Pa manti m ap ba nou non. M vrèman renmen l. Wè, ou gade yon bèl ti fi hein. Wouyy! Wouch! Timoun li fè mal. Kè m kenbe paske m gen kamera devan m sa fè m pa rele anmwe. Timoun oh. Sa e dènye sa m pral fè a byen gade l avè m. Nou wè jan yo kanpe paske yo sere m. Sa fè yo kanpe konsa. Gade sa byen avè m timoun. Enterese, voye bay on fi. Voye l bay 5 fi. Kou yo di sa, voye l bay 5 fi. Pot yo ka voye l bay gason tou, men yo ka pi voye l bay fi, paske fi ap bezwen fè l. Gen anpil moun ki pa konn trese, jan m di n ap toujou kapab fè l. Nou wè, m ap mete l anba sa, m boure l. Men l fè m mal timoun. Wouch, gade, wè figi m. Wouyy. Ou wè, ou rale l pa anba. Wouyy, wè, gad figi m timoun. Wè, gade, ou rale l pa anba, epi ou ranje l, ou fè l menm longè. Mwen renmen ti penyen timoun, m ap toujou fè l nan tèt mwen. M panse lè m retire l ankò, m ap fè yon lòt konsa. Mwen si m ap fè sa tou, wi, e vre, wi. O, m di sa m ap achte yon koulè pi jòn pou m fè li. Sa mikse, jan m di nou, m ap achte yon koulè ki pa mikse. M ap achte yon koulè. Timoun, si nou te ka wè figi m byen. Gade timoun, li dènye, nou konnen lè n ap penyen, tout fi k ap gade videyo a konnen lè y ap penyen, ki jan li dènye a toujou rèd. Ou konnen epi sa m sere l pou cheve an pa parèt. Paske mwen gen moun ki penyen, cheve an parèt. Fò vrèman sere l, epi ou gen dwa pran yon ti kaloure mare sou li. Ou fè l yon jan pou l pa parèt. Sa m te kòmanse mare l la, m kite l, m pran yon lòt pou m rekòmanse mare l ankò. Lè mwen jan fè l sere, apre sa mwen ap fè l yon jan lach. Epi, pou nou penyen medam, fò nou fè ti bagay yo. Woy, mwen mete pous mwen anba l pou m ka vire l, pou m ka fè yon ti bagay tankou yon ti kè li ladan l. M pa konn kijan yo te rele sa. Vrèman bèl pen sa. M pa rayi l ditou, ditou, ditou. M pa konn se paske m renmen. Ya m toujou renmen pen djed yo. M pa konn kisa ki fè sa. Men sa vrèman apresye l. Bon ti bagay. M vrèman renmen l, san manti. Ya. Mwen pral mete yon ti mizik anba videyo a la timoun. Timoun, men penyen an. M byen penyen. Di m si m byen penyen. Di m si nou renmen oubyen si nou pa renmen. Oubyen si nou bezwen penyen konsa. Oubyen si nou pa bezwen penyen. Yon state, Florida City. Ti kote ki prè m ki ta renmen fè cheve yo konsa, an jis kontakte m. M ap fè l pou ou. Epi di m se sou chanèl la w jwenn li pou m ka fè discount pou ou. Oh, epi tou si w vle m ap fè videyo avè w, m ap fè discount pou ou tou. Wouch, timoun bagay sa sere m twòp. M pa wè m timoun, hey, jan m ap fè dòmi aswè a? M gen ap dòmi sou chèz. Mwen vrèman apresye penyen an. Li vrèman. Ok, cheve sa, waw! Wouw! Mwen se la. Mwen byen byen bèl. Mwen ap di yon gran mèsi a tout moun ki te banm tan yo, ki te pran san yo, ki t ap gade ti videyo sa. Ok, bye, n ap wè yon lòt videyo. Se zanmi pa w mwen Nesime ki lakay kounye a. Bye.